Pansè yè mapte de deklarasyon yon sitwayen Dominiken nan yon televizyon, Markus la pe eksplike, gonseri de medikaman la Republik Dominiken fe se Haiti l vo evanyo, se solman pou Haiti li fe yo. Gonseri de manje ke yo fe tou, se solman an Haiti yo vo evanyo. Gro nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte, ne pot kote ouye, depi ou se haisyen, ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Mwen mèm depi lèm fèt, sityasyon sa pa jom chaje, relasyon haisyen sèm avèk Dominikien, e komante kakombran? Si mw fra pan sa ma avò, e bi koun ya la, gwo problem ki pase. Ou ge ta tire souflet soumè. Lò fin tire souflet soumè, e pou bral egzije mbou mbò l'ajan akò. La, pa gen kèsyon jistis ka pale ou te bom souflet, mbral la jistis, pou mjen jistis avò ki tire kou soumè, vasey. Mem si m frap ou gen aksidan et setera ou pa katire kous ou mwen. E mal gra Aisyen fin prasouflet la yo bat li, la peye la jan anko. M raplem, le sam de gen yon 10 an, te gen, te gen aksidan ki te pase ant Aisyen ansam avek Dominiken. E pi, otorite pral fure, pral fure bouch nan koze ya. Dominik yo kon travese, rentre nan sudes, ou vin achete chadek, zoranj, zaboka, chou, etc. nan peyi da iti. Pase ke monseri de bagay yo travese vin achete nan peyi yamakus, yu alvan yo lakay yo pousan pousan biyo, kariba. Kede epok kon rive, zaboka pa ka rek nan zon bol lakay mwen sou pie. Dominik yo ka pa achete yo konsar. Zaboka pa karek nou yon wajte yon. A Republik Dominiken ou pa jwen chadek, e, ou pa jwen chadek, ou pa jwen chadek Republik Dominiken. Mago Republik Dominiken pa douz. Kou kon pa douz makis. Pa <laughs> douz men wajte mago anan market bagay sa si basen sa mbakone. Depi lem ki ta iti, mbo ko chanm kwa zavek oman gona di vespe imba se ki dous, mem javek mwa gwa iti. Kle. Ou pa jwen kashi, mwa repi domine gen to. Ou pa jwen chadek, ou pa jwen kashi. Zor anj dous ou jwen nan, i gen tigou sikari man. Mwa beze douran yanko. Jou mwa pa jte ama ki si blanj pa se san bakone. Jou mwa, ou ta dupre al fe soukave, dlo a onbo, jou mwa a onbo. Chak fa fe parou nan bol la. Ebyen, domini ki yo travese vin achete Haiti, epi gon diskisyon ki pete, yo tire kousou Haitien yo. Haitien ki be yo lbati yo tou. Responsab nan li mong, mraple mwen, monte an lea, yo vini kote chef kanton an, ou kon sa yo fe Markus ? Pou fè Dominike plezi, pa se responsabla tout te kontravesse al pra plezil nan te pan yon, se de a isek te bata yon seman vek de Dominike, li fouye tou, ave di l fèmè syo fouye tou, li fè Dominike ou tche ou lage nan tou a. Jis pou fè ou plezi sen. Se pa joun anjou di a bagay sa pase nan. E rapple ou, 1937 te goun masak an kwa ki te fèt. Ki ekzamp ki te trase mbakwen, si te nou ekzamp trase, jounen jodi ya, li patak avin menm jan ankon. E se preske menm bagay yo kap repete. Li ekstrememan importan pou a yisi yo si sponjou al vitim. A se nan la vi tout an wap prempose, ou pa wap entel ap fem se si, ou pa wap entel ap fem se la. Yo ap toujou kontinye faw, e yo ap, ap toujou eten ap posisyon pou yo faw la. nan se map tan de responsab e ayiti nan Asyon Zuni, kap mande pou la Republik Dominiken kap e sou deportasyon. Ki, de, ki Republik Dominiken ki bay kap e sou deportasyon? I pap kap e sou li, se an nou kou nyal la pou nou degaje nou, deme le nou kou met Jean-Jacques pou nou mette prensip lakay nou, parce pi fwa moun sa yo kap soti lot bo a, komon te ka koupran? Pwane moun yap soti lot bo a? ki ta suppose fè manje, son seri de moun ki tap travè la te, si to a e ki prez dispozisyon pou plante te an ou mette na brison. Ki manje n bral bay moun sa? Si moun kap ba ou manje ya, la fè manje vo e ba ou, ou konsyen ke, manje sa, li gen poazon la de, fason l fèt la l pa normal, li pap konsome l, wap ti repye bi, medikaman, Loman la, se li mem kap voe medikaman, ba ou mouri deja. Mas se yem apte de deklarasyon, yon sitwayen Dominiken nan ou televizyon, Markus la pe eksplike, gonseri de medikaman, la Republik Dominiken fe se Haitil voe evanyo, se solman pou Haitil i fe yo. Gonseri de manje ke yo fe tou, se solman an Haitil yo voe evanyo. E malgre, Yo dil publikman ou pap jwen pi. Yes, otorite nan peyi da Haiti, leve dwet yo. Pap jwen, minister la sante di, mbra l met prinsip sou fontye a, akompanyen de minister de fos, pou ke nou konen ki sa ou mette nan manje a. E lè ke nou fin menen anket nou, nou wè ki kontite po azok nan manje sa, pou nou kontine fè suivi yo. Nan pi wou nivou, al eshen internasyonal, padè ke nan plante la te. Pase jounen joudi a komonte ka kompren. Mwatiye popilasyon haitiyen nan nan gran gou. Jouvenel mwoy se konstituyon baraj, baraj maryon. Mraple mle inogirasyon baraj sa. Politisyen nan peyi da Haiti odou sa son rigol. Sa son se si, sa son se la. Kritik! Sa sa e la. Yo koman sa pfe foto me baraj, baraj pelik la. Se sak baraj, sa jounel fe apan yen. Mèm yo mèm bakache dou, mèm yo koton ti glopan se yo pa fè, non? Pa de 3 or. Jusk aprezen, espase sa ki plèn glop, peyizan pa ge ase mwayen la dan pou l'eksploate l. Exploatel. E, nan li debaraj sa te fèt, non selman pou joun glop ou ouze la ten, pou fè kouran, epi tou, ap ge pou ason tou. Jusk aprezen, pa gen yèk preske fèt nan espase la. Gran gou ap tou ya hisyen, glou ala, te ak a fe manje. Jounen jodi ya, di mila hisyen ap rentre nan peyi da Haiti preske chak semen la Republik Dominiken ap depote. Majorite nan moun sa yo, se nan jade yo tap travay. Me ki preparasyon ki fet pou yo, pou integre yo, pou di, vini, ebyen, me espas pou nou travay, an nou fe manje. Mem jade sa alin te fel. Wap fè manje ya, nap divize la de moso, ou moso pou ou moso pou mwen. Mwen men mwen mse leta, pa ge problem, ma bom waye pou plante la te ya, le rekolt la, wap bom 50, epi wap pran 50, paske ou vini, ou pa preske gen, an atan de mwen men mwen mwen fè kaib, mwen fè se si, mwen fè se si, si la pou, men komanse travaye la te. Wap travaye la te ya, le ko fè patat la, eme le jade ya, bon, te a sete leta, Ou ap pran 50, epi mwen menm l'Etat, ma pran 50 padan ke ma travay pou ke meto nou nivou ki plus ou mwen. Manje sa, lot espas kote ki poko ka travay yo, kote ki ge plus gang ka bay problem, padan ma batay pou m rezout problem e sekurite ya, ma travese ansama vek manje sa yo pou m pote bay moun yo. Dok, padan titan woy ap goume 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 atroyo ya, Di a tab gétan bon Marcus, m'a caché <laughs> tout ça. Di a tab gétan pousser la voye oui. Mais comme étant donné tout autant de bataille n'a bataille là, nou pa ka entendre nou, mais quand il s'agit des questions aide là, nous marche mandé. Mm. Bon, ge menace sou sou premier ministre la, Marcus. Qui <laughs> te bien bravatik? C'est vrai koze ça? Mande yo! Ah Mwen ti nou maki. Mwen map pala avon. Se verite. Tout net se verite. Bon. I posib se si, si nou ga de jan jovenel te pase. I posib. Eksatèman pase. Debou mwen brezid dan asasine. Pa gen an non? gen bon, posib nou. Debou apre asasine an jovenel Moise. Mwen mdi, tout bagay posib dan peyi da iti ou. Deme maten, on gen ka brezid dan peyi yon. Ki sak fèt? Ki eksemp ki trase? Ki moun ki kondane? Besan. Mais et, qui, qui est-ce qui rapporte l'information, ça Mini justice, là. Mini justice, ma <laughs> ah, ah. En tout cas, et, bon, on ministre justice, il dit ça, il veut dire, il veut dire ça, il veut dire, donc, comment pour un ministre justice, ça plaît, il y a une tentative assassinat faite. Et ou bien il y a des complots qui ont préparé pour assassiner un premier ministre, Il certainement identifier qui est le monde qui l'a donné. Et il y a divers qui menacent, pas seulement le premier ministre. Menacent, et puis il n'y a pas d'arrestation, il n'y a pas non comme si... Bon. Mais et... il y a arrestation, je découvre de, de vêtements. <laughs> <laughs> non, mais attendez, men, attendez. Mais est-ce qu'on connaît, je à la signe, si on ne va pas pour le ministre là le ministre de la Justice n'a obligé de compte pour le rendre. Parce que si vous identifiez que des complots qui ont fait contre le premier ministre, complots pour assassiner, et que n'arrive pa pas arrivé à déjouer ce complot, vous n'arrive pa pas à identifier et même rendre public les gens, et eh bien, eh, n'importe ce qui vous a dit, le ministre de la Justice, et ça di, si, l'a dit, si le ministre de la justice lui-même, il rend compte de ça. Donc, si le ministre de la justice, et puis il a tout ça au cap fait, ou, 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 ou kafe, yon, pas au cap fait, ou pas au cap fait, ou pas au cap si pas mal, le qui arrive pour le ministre, le premier responsable c'est vous-même. Le premier responsable là, c'est vous-même. Ok, parce que, où est ministre la justice quand même? Où est ministre la justice? Et bon, moi-même, comme dernièrement, je suis arrivé à il y a trois ans de cela. Je ne minimiser. Mais si c'est un monde qui a porté la parole, il faut pas permettre de pas pas faire. Si c'est un groupe de journalistes qui a fait tweet, mon monde qui a fait la parole, je pas le doute. Je n'ai pas le doute. Vraiment, je n'ai pas le doute. Et parce que. semen moun yo, semen moun yo e moun kap fe tweet di yo an denje yap fe koplo pou asasine yo, di men ki moun e pi mande pou meni justisan li men li aji e pi oh. meni justisan mande pou la polis aji mm -hmm. e pi mande pou DCPJ aji ah, pa, par paran ap mande paran ap mande pou aji ya Markus e tebi ki la justice a DCPJ te kon aji 1, peti 2 he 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 Eh, pou mwen di, nimeyo mm -hmm. 2. Mwen peti 2. <laughs> e, Et... gen yon jounalist la, yon men mi yon fè testamans, yon fè testamans, pardon, yon fè testamans. An <laughs> ki oh, se <laughs> fè oh, a <laughs> revou oh, yon, yon fè testamans, yon fè testamans. Sa ve di la, jounalist la klel, di l resevo a not, me ki konseye presidansyel, ki di li men, mi kafra, katap vlak, katap piti, piti, piou li, e foledor, et cetera. Jounalist sa, son jounalist se, lap mene ou bien l pap mene? Mwen pa kone, maki, sa bon, mwen dem se, bon, maki, konye la, konye rabay mwen se pale. Mwen pa sa an chate nivou, Ce soit n'a fait n'a pays ce soit n'a gouvernement ou n'a pas a gouvernement ce soit n'a fait l'état ou n'a pas fait l'état Mais c'est pour montrer ma quisque bon, Mais c'est très sérieux Toutes ces mêmes bagages oui bizarrement c'est toujours même moun qui a rapporté que gien menace sur yo Et c'est toujours même moun depuis 2012 et moi même très critique avec Nexa nexao de la mesure où et gien là depuis tout monde tout gros vinn gros journaliste vinn gros journaliste là c'est à partir de 2011, qui coïncidait avec la venue des PHTK. Et tout ça PHTK a fait sous toute année, ça a joué avec PHTK et puis permettre permis de critiquer. le n'est pas sérieux. Et l'élection a fait fête, qui est-ce qui a fait fête? Qui est-ce qui a fait Publiquement, fait Ancien premier ministre PHTK. Donc, oui. qui est ce qui un bagun, preuve de cela? Mais en plus monde Philippe Abdil, en plus monde Abdil, et Nexarogima donne yo cap faire des gros contrats avec l'État. Nexarogin ah. famille yo cap faire des gros contrats avec l'État. Et Nexarogin jouit sous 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 sou un gouvernement qui crase les pays. Il y a et Ya map gade an slide ki prezante an ansam de rezolusyon e ki pren an ka de pe, e Petro Karibé. Map gade de duvivye pier lui a enek Jean Charles konbien rezolusyon ki pren an ka de e Petro Karibé ya. Map gade nan ki nivou ke negyo Budgétiser ensemble de l'argent, ça coûte 400 millions, 300 millions, 500 millions. Et puis, ou pas, ouais, qui kote l'argent ça passe pendant une période-là Et pendant une période-là, journalistes, ça yo, yo Ils avec des necks qui étaient dans l'état. Donc, je dis, si n'a pas de deux Petro-Caribé, nec, ça ou pas l'aise. Et Foucault, vous mettez suivre ça pendant que je viens là yo. Ça fait Petro-Caribé, après, ils font pile journaliste après l'hombre. Makis, tout se blof. I pral fan pil moun apri lan mwen. Makis, tout se blof. Mwen mm -hmm. map dou blof tout ye. Pase dosye petro karibè, mèm sou tatande yo vin ansan ma ve, se pou mprosek i pral fet vre. Pase non, mwen, non, mwen map kle ansan ma vò, samte wè sou jovnel Moïse pou kesyon petro karibè. Samte wè sou jovnel Moïse pou kesyon petro karibè. Apre sa, antikou lout. An ba, an ba, son maten le venitade yo bay venezuela, seksan milyon dola. Ou kon sak fe dosye Petro Karibe katounen la? Ou, ou, ou kon salye? Kesyon to a konseye prezidentyel ki nan volen nan sepeti ya. Poin bol. Ase, son takotak ou vina dosye sa pou, mwen vina dosye sa pou, men se pou pou osek ki pral fet vreman. Se pou bagay, seke vinyo ki pral fet. Mas ma kleyan sa ma vol. La jaman je sou gouvenman pe yachite ka. Yo mm -hmm. suppose peye pou sa yow fet. Nou kley sou sa. Men moun ki pou fè dosye Petro Karibè avansè, pou mare tout moun ki implike nan kesyon manje l'ajan Petro Karibè disparèt kom sa, se pa ni la valas ni pe yachte ka. Kame ta donè nou konè, e pati politik sa yo la, yo, yo ge plus moun, e kelke swa pati ki prale soti para danye ta yo la, ap soti an basa. Ou menm si yo fon ti detache, ou ap wè se youn ki soti nan lot, chak ap genye, e, e, e koman te kapap di sa ? Pati politik kap vin, yon kan men, la bon ti san, la bon ti, ti, ti bagay kan men de la valas, bon ti bagay de PHTK, menm si l pa PHTK ofisyel, an pre pa egzop, pitit desaline, kot pitit desaline soti, an de la valas. Pase, bon mouman, mou yon chalese lalte, men kan men, wap toujou wap tras la, sa vrel kap a jang, men mi jan, men, la ken bon ti bagay. Pase, map kliyansan ma vòw, map gade se petè ki pal ansèm avèk mini jistis sou do se petò karibè, se blof. Pase, nan mòman la jan petò karibè ya tap manje ya. Nan peyi da iti, goun precipe nou separe, goun fason senatè yo kondzi lou ma küs. Pataj de responsabilite? E di satè mò, yo pataj de responsabilite yo. Men, pote pata yo pataj de responsabilite yo, kwa mò yo fèl? Se... Parti politique, ça a été tel ministère, parti politique, ça a tel ministère, parti politique, ça a tel ministère. Ces mêmes gens, ça continue Faites faire, je ne pas Donc, on a là. Râle question Petro-Caribé, pour dire comme ça, oui, mini-justice là, ou pas régler question corruption Petro-Caribé, etc. Bluff lié. Ça, c'est bluff. Tout même moi-même. Je ne pas pardon, ma barre oui. Mm -hmm. Parce que je ne j'ai pas nous tous conscients de questions d'insécurité, banda Nous avons plus de la CPT, si vous avez font bagarre sérieux. Si yo te pi serye pa se sa Mwen ta pwè yo di mkon sa Kwa te pi l moun yo sanksyone nan gang yo Kom nou beson resout probleme sekirite Ase sa ka faktualite nan mouman Moun yo sanksyone nan gang yo Nan ki nivou dosye sa Eske la justis nan peyi Les Etats-Unis, Kanada E mèm Angleterre Ge te remè tout dokumen Se pa sa ka pregle Oye alè nan petro karbe Sou blok to eh, yon eh, Bon mwen mèm mbap osi politize Mda kwa Bon mkò prena po choua Mwen mbap osi politize Mwen bon, mèm pense ke Même si son PHT est qui là et qui ka... veut rebalancer le pétrole caribé, il n'a pas beaucoup courage. Parce que vous ne bah pouvez pas comprendre. L'insécurité n'est pas tout le grand aspect justice là. C'est parce que vous avez un qui finit craser craquer l'argent en qui est moyen dans le qui est à l'aise, qui connaît la justice. pas jamais arrivé sur eux, tout fait qu'ils soient à l'aise pour mettre l'insécurité tout dans le pays. Yeah. C'est l'aspect yeah. ça, tout faut regarder. Ouais, si la justice est campée, tout bon le temps en forme. Gonsey de nek, menm pointe tet yo patap paret nan politik nan la. Ndako. Gonsey de nek ki patap, menm pale yo patap pale de Haiti nan mouman. Si te genyen la justice ki kampe kap fe travay li. Doke sa Ndako. fe mpose ke genyen yon aspe justice nan bay la ki yon portan. E, dezemman tou, ensekurite yal tou, li yon aspe elektoral tou. Doke gonsey de nek ki genyen aje nan men yo. Meyo fason pou yo kou yal kache, se alo, Créons une situation pour ne pas jamais avoir justice qui rentre à un certain niveau. Et puis pour prendre prend pouvoir, pour y'a un tête de justice, pour blanchir tête tête de tout. Donc ça c'est extrêmement important pour malgré la situation, les gens qui ont fait une élection rapide. Malgré e la situation, les gens qui ont faut une élection rapide. Pour qui ça fait une élection rapide alors que pour que les sécurité à C'est parce que les gens besoin de gen pouvoir pour blanchir la tête. Parce que automatiquement, ils pouvoir dans de Ils ont besoin l'immunité. Là, ils ont une immunité L'app extrêmement difficile pour t'apprendre ou ça, où elle est la justice ou mettait dans la prison. Donc, gon allait chercher le pouvoir pour cacher tout dans la baie là. Et ça, Il fait a. A que les aspects et la justice, ça une sécurité à tout. Mm -hmm. Qui est extrêmement important. Donc, moi-même, je ne sais Mais a a yala, Marcus. Alors, mais ça me le dit. Sa, ma oui ça mm -hmm. ou dit à comprendre son approche qui est normale. D'accord. Mais Kounia, je ne sais pas ce C'est qui est ce dit. pou mene dosye ya. Pase, an brek kestyon Petro Karibè, le manifestasyon te kon ap fèt nan peyi da iti, le preske 2 milyon haisyen an poto preste konde, an an kestyon pot l'ajan Petro Karibè ya. Ki eski tap finanse mouvman sankan? Se mè moun ki boule l'ajan Petro Karibè ya. Sa se youn. Desyèm man tou, kestyon Petro Karibè ya, koun ya la, lora alèl, fòk se pa dek lan ka batay, lèm nou se kestyon politik la, baga la ka toujou chanjè wè. Oui. Se si tout fwam te woy, you not klan sa yo te onet, tout de se mal onet yo e. Tout de se mal onet, parce pou sitias yon an chanje, fok bon moun ki nan mi tan, ki pa me ele, ni nan kesyon vol el ajan peto karibè, ni nan kesyon l'ajan kooperatif tou. Parce la, son kesyon de chak moun go grenizan do kayo fev, wapata ke mapata koutou. Men, yon fel kon sa, Se pou manipile opinyon, me yo kon e entre yo bagan en kap regle. Mwen men, mwen men, mwen kon proche ki te fon nan politik al epok, kap explikem, batay ki te kon gen nan palman ant le politisyen, sa ki te en oposisyon e, an seman <coughs> vek, avec... okay. sa ki te e, nan oposisyon an seman vek prevalit, se tira. Leswa nan Petionville, se kou, kou, kouwi, oui. o nan de la reviblikou, ya biye pase. Men la jounen, yo ta koubet sovaj, yon sa ti pou manje lot, man ti, nan nwit, yo menm kote, ya feti tchek moun flayo, yon ap dou sa lot. Dok, bon, kesyon pou ka ribe, me... a magye problem. Men kounya la, se ki eski onet kap menel. As, nou ka di na pa kouraje, pi len rivet nan out nou fe woy. Kote yo ta pra la venon la, yo ba nou menm blof la anko. Bon, e, e sa rive deja nan peyi ya, e nan iswa peyi ya genk pou se konsolidasyon k fèt, pou moun ki te fè malversasyon nan l'Etat, ki te fonseri de za korupsyon, e pi apre sa moun yo vin prezidam. D'akor ke sa rive fèt deja. E, men, yon ne baye pou n'kopren, anpil nan nou toujou d'akor ke probleme sekerite a li politik, li ekonomik. Men nou toujou li aspej justice la, tou ki e portan. Et, et il ouais, y a des gens qui ne se pas compte que même gang qui ont des armes qui ne peuvent la population, ceux qui connaissent, que s'ils les se rendent pas compte sur place publique, ils vont se font camper sur sa affaire. Ça veut dire qu'il y a un problème de justice. Ils ne pas alimenter la sécurité. C'est parce qu'ils sont tellement forts, ils ont tellement de pouvoir, ils sont tellement à l'aise dans le pays. A. Ou peut-être qu'ils sont à l'aise côté de l'autre parce qu'ils ne alimenter une sécurité. En Haïti, mais qui ne pas en Haïti. Donc ça veut dire, il y a tellement de gens qui long parce que sont dans la politique, ils sont dans la TEA, ils tellement connus, pas grands et capables de riveler, côté de l'IEA, ils permettent le luxe pour l'alimenter en sécurité. ça faut voir que même si ça n'a pas suffi, et c'est c'est nous-mêmes, c'est la justice haïtienne qui va faire ce travail-là, c'est un moment, on va se faire pousser Ariel Henry. En octobre 2022, je crois. Il y a un bon Il y a une Ariel Henry. L'Oxa, ok Américain, Canadien, commence à pousser sanctions, automatiquement, tu es en déblé. Automatiquement, tu es en déblé. Tu ne presque pas gagné un lok Ariel, pas de opposition sur Ariel. Qui ça que te ça? C'est parce que tu as qui te pensé que si Ariel ne voulait pas négocier avec eux, mm -hmm. alors que Ariel, eux-mêmes qui mettent Ariel là encore, les Ariel ne pas négocier avec eux parce que Blangue doit doivent utiliser Ariel ou l'autre gens, eh bien, ils L'autre soit réel. Et pas contre, qui Bon, je ne pas qu'on qui parce que c'est... C'est réel de faire plus de temps. Et moi-même, il au moins deux preuves qu'il y a un sénateur qui est dans le secteur privé. Il au moins une preuve qu'il y a une réunion qui fait ton côté pour faire ça même. Claire. Et moi, j'aime faire ça. Non, mais moi, tu preuves, comme si même, nous nous connais, pour faire là. Et puis, même si ça est comme ça, que ne peux pas m'aider à faire l'oct ces peuples-là. Ce n'est pas de jambes. peuple. La vraie c'est des nèg qui connaît que yo en Haïti. yo c'est des touchables. yo ont pris l'argent payé pour manger. yo ont pris tout comme payer pour gérer. Et puis après, ça va gagner un vie. Donc, sous-décidément, nèg ça. Tout bon vrai. Ou qu'il y a une solution avec insécurité. En bas, il y a une solution totalement. Mais il y a une solution avec insécurité. Parce que l'insécurité n'est pas seulement politique. Il y a un aspect où la justice la donne. <laughs>

les journalistes journaliste, il fait la, pa, pa si Marcus, la, la yu, et aux États-Unis. C'est mm -hmm. ancien premier ministre qui crase le PHTK, qui invite spécial dans le Exactement. Et puis, quand là, il y a un de côté Non. même la nature à Parce que c'est Et tout le monde qui est tout le monde Et tout moun wè kè ou pap kapab wè tou ne mè ne jote kon fè la poske son lot realite gwen la goun ya. Kè lè m d'akon. Gè de moun wè moun fou kè yopè. E mè, ma küs, mwen yè lè m da de nouvel lò kon samdi, ah. sinseman. Yè lè m da de nouvel lò kon samdi, sinseman. Ah. M di yo konsa, kè yon ralè zanm yo fizye lot sa pa gade m. Pase kon se ride moun joun en jodi ya, fok nou bay popilasyon an verite, yo moun rè yo pap deranjè peyi ya, ou kontre. Se la ou pa la ou baye plas la pou lot sitwaya isen ki pi honet pas oh, pase. Ma person, pase map kliensan mavo. Komonte ka kompran. Mwen mwen mle map tan de deklarasyon yo. Neg la se volen la. Neg la kembe bank sentrali de chapi yel. Ambaje nou tout men. Se men moun sa oktab fe promosyon pou konsey presidansyen anko. Aton nou konen le volen. Pa de gesyon se blan. Makis, menm si blan de zot, men se nou kresponsab. D'accord, blanc, des autres blanc tout le côté, elle passait, la cherchait, moun qui corrompt. Mais nous-mêmes, en tant que citoyens, nous-mêmes qui c'est journalistes, 24 sur 24 dans tous les oreilles population. Mais... Comment nous bloquer, moun gens Alors, je vais vous dire ça, je vais vous dire que vous avez dit que vous avez ça. D'ailleurs, moi, répondre à mes questions. Tout le monde, je vais vous dire questions ça à questions. Est-ce que les blanc dit que a pas ou pas de vol ouvrir <laughs> Oui, yon oui, oui, oui. non? hmm. nan fol. Se blan kap kaze peyi, m bagen boblem, no? Me, eske le blan di, entel nan drok li banan drok vri? Periode. Eske le blan di, entel nan finanse destabilizasyon peyi al pala dan vri? Klee. Nou konen la dan. Nou konen la dan. Se pa konen nou pa konen, nou konen la dan. Eske le blan di, konsa ke entel senate... nan tel mouvez ak li bala dan vri. Gye de senatoy ki di, yo fe 25 kamp trabè avèk blan, ki trabè ap fè a blan kon sa? Blan goun que... palman pou Haitien? Ah, goun lak palman e Aïtie, Aïtie, et Haiti, alè tran, os Etats-Unis, ki trabè ap fè a blan? Trabè se sivè e rapote, fè tchoul blan kon, fè tripotay sou Le... politisyen yon se pare yon. Oui, Begou, destabilize ou pe yon. Fè politisyen yon te a la. Mm-hmm. E pa gen nek ki si ve rapote bay blan ke li nou, jen ga son yon. Demi se tripotay, demi se sa ka pase nan peyi a sou de politisyen. Vire tounen lan telefon a blan pou la bay tripotay yon. Se job sa ap fe avèk blan, se deba yon ke m konen yon wè mèm. Gade, lakou ak te, gade, sanksyon a blan bay yon. Gan pil la do foko, par anket ki mènen nou. Se nek ki di blan, me entel te kouti chita avèk tel gang, entel te chita finè se tel gang, entel china finè se tel gang. E pi, yon ti blan men. Mais... E, Marcus, ki te m'espi kon bagay. Tem... Ou, ou kon sa mwen men kay blan, l'antre de intel libre saksyon kont li. E blan kon e yo pi bien pase. Nou pase yo foksyonan blan sa blan yo dil. Le blan saksyon e yo, li gen rezon, e yo pa kabat koy o to, api yo obligen chache konti met koy yo. Le kem vini Marcus, m'bote ripotay, antre ke blan. Koun ya la, a, Ou kon sa blan fel, blan gen tripotay e la? Li di mesal, mesal, mesal gen sou la, kabe nan bou l figou li djou li? Koun ya la men, pou la ve te tou, ou kon sa fe? Ou explike blan tou, ki es l ot politisyen yon? E. Exact, ou denonse l ot moun. Exactem, koun ya. Se nou chak ki vini nou, nou vini vide vot nou. Nou vini vide vot nou. E pi, mwen mwen seman vek l ot kon frek tal vide vot ba ou a, nou gen pou nou kwaze nou di, blan ba vle nou me tet ansanm. Ye blan pa vle nou metet ansem. A ve ti, an konsyant blan pa vle metet ansem avan, ou konsyant tou epi nou pa ka, nan palan ansem nou sou, menm teritwa nou pot, menm nasyonalite, nou pa ka antan nou, manti. Ekite mdou bagay tou, kesyon e sakirite kap pale nan peyi da iti ya. Son bagay neg yo itilize pou fe transisyon pi lang, ou pa nan wale kesyon a rye lan rye neg kitap lok peyi yo. Mem le, peyi Kanada kitap pertube le gang dan le siel e sur la tey, Sou lan mè ya, ou rap lò bagay sa. Mèm -hmm. Kanada sa, lè yo tap dil pou l'pren tèt fos la, ap gade ki sa lka fè, fè demaj, fè demaj, fè demaj, jiska skè l dil pa ge kapasite. An apre se Kamada gvin djou kon sa, gouvernement Ariel Henry, ou tè lè sa ou fè? Yo mm -hmm. paye gen yo pou bloke gaz la pou yo ka monte lou. Ki yo sou pral fè konfians la nan mi tan yo, Marcus? De fwa lor a politisyen rete la, li fokis son bagay la pale, la pale, la pale, la pale de li. Se pa, ou solisyon la p chache vreman, map kle ansan ma vou. Mwen menm politisyen nan peyi da iti, moun kone yo. Yon lot oke moun kabali 10% kredi nan sa labdi. Mon roi a les dossiers Petro-Caribé, c'est se un yéxérieur après. Ou chita la insécurité, insécurité. Ce c'est pas un problème de sécurité. Yo, utilisent les bagels pour avancer. Même jour qu'on voit une série de qui fait manifestation contre le président, les Mar gens qui ont fait ça, ou même ces jeunes garçons, ils ont parler Ou comment c'est fait, les gens, façon à parler dans la presse. Ils ont pris l'eau, ils ont parlé la gauche, ils ont la droite pour jouer une idée. Ils ont son jeune qui est très éveillé, non seulement ça, par le louge de force. An tou yon an kon, yon man an konplo yon foute asasinan. Le o fin asasinan, kou ni a odou se gouven mak tou yon, epi yo pralitize kada vou an kon. Mwen mèm, mwen mèm, mwen mèm foukou, mwen mèm pa se ke otan nou bejon dot klas politik, mwen mèm, mwen mèm, mwen mèm, mwen mèm, mwen mèm, mwen mèm, Mwa kon sak pase makis, mwa friz. E, e, e Joel di la pe se yere lo baki pa ka je nou, gade, gade koman ou kapab rentre an kota kase mavel, mwa kon sak pase nou. Ese dekonekte, e pi apre sa, ou kapab konekte anko, e pi pou, pou, pou nou kontsini avanse. Pase, e imaj la an ti jan ap friz, mwa kon sak pase. Ese e sa, pale e pou, pou, pou asitout e, bagay ouke. Ou uh, m resevwa m la? Ou m resevwa. E tenet la gelèp ki pas tab. Dok, e an atanda ke e, Markus anreje sa boku tel, freze sa, nap kontinye avanse, nan peyi da iti, nap kle ansama avek ou, nan jou pase yo, Markus, makon si wap tande mwen, Ya, mwen bant sou sou wap Ou tap gade katite jen fom ak jen ga Sou ki te nan la ri Nan peryode Nan peryode a rye lan ri Mwen pa di Pap gon lot mouman nou Men se tan bo okasyon pou nou rezout problem Kesyon la jan peto karide sa Pase ou tap gade Ou se ride jen makus wow! Mwen yoge kapasite pou yo pale Mwen yoge foug Depi apre asasina jovenel, mwen pa chan mwayo an kon an peyi da iti, non? Gen nan Jaspora, wow, Marcus, ayayay, mwen te kon suiv yo. Mwen te di, kado ka, ka m la jenè sa iti genyen? Moun nan universite. Gen depi apre asasina jovenel, se depi te mwayo e an an lot peyi, oui? Wi? Nan ou wi nan diversite peyi nan iti yo. Mwen pa konen ki kote yo te jenè nasyonalita iti, ou ta panifeste nan peyi da iti konsa, non? E moun yo ge kontak, moun yo an lè, moun yo nan Nasyons Uni, yo nan OEA, yo an Frans, yo Beljik, Makus, yo Potepawola, yo Kanada. Me, jounen jodi ya, kote moun sa ou pase? Kote pose sa a pase? Sete men bagay la tou pou Antoinette Ducler, sete men bagay la pou Diego Chal, sete men vibe la pou koman, koman eleman sa atere lankon ou etudyan wè? Oui? e Gregory Saint-Hilaire. Sete menm revendikasyon, menm vibe, masak la sali noke, bom nouvel zay yo. Kot prosè yo. Dok, ne gyo aranje yo, pou sa bay sa ti pas, pou montre kem gen dosyo ou gen dosye, me pi nap kase fay kouvri sa padan nou kontinye ap pase populasyon an, nan tenten. E jen ke ou so dil talè ya, menm jen nou bezon lot klas politik, Nou bezwen pase men nan sistem sekirite Nou bezwen yon lot Nou bezwen pou mwen di yon gwo chanjman tou Nan kesyon media nan peyi da iti nou kles ou si A media, media A seman fè ansan avan Tout derive sa yo ka pase la Media implike jisko kou la De pase yo men 24 sou 24 Yo nan tou zorey populasyon Pase koman vle pou mwen neg Vire tou nan an biyo E direktor general Ou so, nan biyo chef la polis On a un bureau, on a un cabinet président. Et puis c'est au qui ont parole là encore. Et vous avez fait le corbeau. Et tout le monde connaît ça. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Et vous dites sauve, vous manipulez l'opinion. Je vous le dis, et tout le monde connaît ça après vous. Ou bien avec tout le secteur privé. Vous fait sauve vous dit sauve parce que vous par par bon pouvez parole, vous voulez parole qui est pour vous. Eh bien, je ne dis que -di vous toujours bien menti. Mais Men, manipuler l'opinion, c'est métier en pile quelqu'un qui n'a jamais déjà fait ça depuis... Toutan PHTK ap fè sa E genèk te konkite kon, kon fè la 20 ou sou Depi 2004 ap fè Genèk te konkite kon fè la Pase, Markus, kon konman bagay la ye Bagay la fèt nan deklan Yon ekip te komansè Depi nan peryode la valas Pase montè pran PHTK Vin tombe sou, sou, sou privè Pase pran Jovenel Montè sou gouvenman nou genè Pase se toujou Pase makè ansan ma, ansa ma vò Nan lot pe yo, koman sa fen? Tout an tan, moun ki pi gran yo, yo montre yo pi onet, yo pi serye. Ti si pi ti kap vini yo, ebi Marcus challenge nan vini pi red. Map batay pou msoti tet mwen pou mfe yo wèm. Fè map fè yo wèm nan, se paske mgo travay serye map regle. Map batay pou ke mwen mè mwen kapap paret nan sosyete ya. E sa map fè, paske, jouni jouni diya map pre ansan ma, ma vò. Gadon seri de atis os Etats-Unis. Moun yo kap pa ret kam si kap pran E-Words tansan tan. Se pa nan koripsyon yo ret e, epi yo pran non makis. Yo gen kapasite si se akte a moun vi a, a soti ou wèl well rive sou. Moun nan gen kapasite vre wè. Wi. Kapap gen lot ti si bagay ki fet lot si ti koripsyon, ti bay, wat samdou la, ti si sakrifis, sa se lot bagay. Me an tem de kapasite, se pou bon be yi chans moun nan al pran. Ou biye se achete ou achete figil yo balil. Yo travay. Lo ap ganon seri de moun avan yo resi. Non mi ne makus. Moun nan dou la pase 24 etan l bajan mdormi. I nan studio mate midi swa. I apre di chante. Lap brebwa sou energetik. Lap puse, lap puse, lap puse. Defo konta di de atis lap mene. Li bajan mge 3 etan. Non pou l dormi. Pa yon jou non mwa. Ase lap travay. Lap... Nan studio lap dormi. Li a goch, li a dwat. Lap kou yi monte, kou yi desen. Des fois qu'on voit un monde arrêter sous pieds fini et des fois c'est ça qu'on fait tout. Il y a des petits bagailles qu'on apprend. Et puis si on n'a pa pas contrôle, on tout fuck top net. Mais où mon monde qui a fait une bataille pour arriver. Mais dans le pays d'Haïti, ce n'est pas ça qu'on fait. Ce sont l'autre réalité. On nous prend exemple. Si on a commencé sous période de la pour aller tomber, dans question mm -hmm. et e bandit légal, yo Comment est-ce qu'on pour le président campé il sa, a l'on sont plus son responsable la police pour la di la main côté média à l'époque ça qui ça te dit pour te dit non des autres ça pas qu'à fait bon époque mais justement ça qui passe là époque ça yo grand pile nèg qui la valasse qui n'en la mère au la valas. et puis c'est même bagarre là que nous retournons faire encore et même et, et même dérive toujours nous retournons faire même bagarre là sous PHTK Gon bon bon nèg qui journaliste mais au PHTK en même temps Léa, le l gouvernement n'a pas là. Elle est là, normalement. Vous comprenez Elle est là, elle bien. Elle est avec le président à l'époque. Léa, elle n'a pas. Elle dit « Vive, c'est content ah, !» Mes amis, non, mais en sérieux. Est-ce que les médias ont fait quoi ça Non. les médias là depuis 2004, ont a jusqu'à présent, fait 20 ans dans les médias. C'est le même travail à faire fait. Oui. Et elle sont riche. Pendant qu'elle a critiqué des gens qui n'ont pas le pouvoir, qui achetaient des riches, Ils sont riche tout. E nèk sa ou rete mèm kote avèk nèk sa yo. E se mèm nèk be achete ka sa ou, boulè l'ajan, tout ki ba nèk sa ou anpil fwa kote pou yo rete tout. Di pa kakon sa. E sa ou tout moun wè yo, pi nèk a gen yo das li montè nan mi, kwa epi pou lap denonse de nèk, di pa normal. Gen dèk mwen konèm e sa mi, ki mwa ria nèk sa ou. E pi yo di yo se jounan li sasi korupsyon yi. Mwen mè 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 Esk, bon, eske m nan korupsyon ave ou non? Eske m kondi yo avanse bom chita? Eske m tap travay nan menm gouvenman? Non. M pat l'ekol menm konta. M zile tenel frape yo, paske gonseri de moun nan peyi da iti, Zak Malon et la fèt ambaje yo, bi yo djos rete yo ap gade. Me, yo ap tansele moun sa vin kote yo, ou biye moun sa fon atak sou yo pou yo di yo ap denonse men sante fe, men sante fe. M montre ke m kondos yo, menm pa proteje lot yo. Paske map kre ansama avoga som. Le gwenè ki ken be, be rachik er razel, pou l pou l fè tout de zon sa ou lada, e pi n aksepte l nanje tout moun, nou konen l ge vie dosye, e pi nou kite la pran, grade nan l etat, lap monte, lap monte, lap monte, ou sou vor lè tou? Ou sou asasen tou? Se mèm kou d'boa, se mèm nou mèm nan, se kom si Marcus, gwen louga ou kap manje pitit moun nan zon nan, me akos li pa, li pa ka manje pitit moun, sa pa deranje m, m aksepte gade lot yo kap soufri, akos de louga ou a,

Moun sa wotou jougen ki yo lin. Puyo blanj jougen. Eh, eh, ou konen, bon, sa mbal diyen la kafe, anpil kon fure pa kontan, anpil moun ke m konen pa kontan, bon, mwen se konsa miye. Si m bat konsa, si m bat konsa pa pa, m bat konsa avek zami, bon, ba yon problem sa. E, ou konen, djel ki gen la ant CPTA avek gay koni, e jounalist ki la koz li? Kla! Kla! On pati jounalist pou CPTA ap chofe di fey. Yon yo yo pati <laughs> <ke kou ni. laughs> no, e pou Gaikoni E Gaikoni a la verite l gen plus yeah. E Pwese yeah. Gaikoni ga gen anmel Pwese pa pon babi Gaikoni goun minister Gen anmel E An pil l <inaudible> nek sa yo <inaudible> yop, Nek yo pote pa wola Pwese pou yo monte le konti sepeti ya Gede nek mbata panse Mem se nek se met se lou mbata panse Sa men nek yo fel kanmem Pwese ke son bagay sinik kap fet Pas qu'un pays la donne. Donc, et, negu yo à sa apfe. Et nan negu mou même. Baibole a monsieur, parce le dako so ne machin mi collier. Li li même, li gen mi fait la fè kob Mais avec eux, lot ki paret komanse, introduit français, bagay, et puis, ou qu'ils kob ou apfe, al pas normal. Ou fe <coughs> no, kont kob ou. Non, mais genou m'kone ke fe tout la bon. si, ou fè un pile kob. Ou te gen diz fi, kou nou vin gen vi yon bezin plus kob, al travay la te, ou ka vin nou antrepone agikol. Men ou pa ka manipule l'opinyon pou nou kaze peyi, al pa normal. Markus, ou kon yon nan bagay ki gen yon travay la te, travay la te man depou sensè. Se. Souvo lò, mwen pre travay la te. Mwen klayan seman vò, travay la te fò gen pasyans fò sensè. Se. Nous va le finir parce la que y a 25 ans, il faut accepter un garçon pour planter une maille il y a 8 jours, pour le jamais pour le pousser. On n'exerce pas, il y yo, a tant de sensi il y a tant de droits de dilemme. Parce qu'au final, il y a tant de droits de dilemme se met dans prison, ou la gueule il ne peut pas accepter de recommencer pour le bonheur, pour pou so pou le bonheur 5 gouttes, gout, 10 gouttes pour le faire, 10 gouttes pour so le bonheur. L'habitude avec gros l'argent déjà, pap, pap. En fait, il y a des pas de changement pour yo c'est celle-là tech qui un petit bagaille pour yo ma qui snap, parce que grand bon niveau nan même, en volé, même si avec gang yo qui a fait combien millions par jour na question de non kidnapping non yo même yo pas travail sous salaire minimum mille gouttes deux mille gouttes par jour pourquoi ils bah, comme ça avait dit tech pour traiter yo politiciens et tout bon niveau qui encore pas de changement pour yo Journalistes, tout bon niveau micro oui, tellement <laughs> de bénédictions sous les, de temps remplis. Depuis, on ne peut pas arrêter devant Miko. Il y a des choses, allez. Il n'y a pas de changement pour les gens. C'est tech pour garder des choses pour eux. Et ces populations pour dégager qui ont mission. Sauf que ça sa me souhaitait. Même Jean-Mini Justice, il a couru, il a mis notre dé, il a relâché, il a mis nos capes. Mais les dégâts gel, ils font des pou pour les le département de la Tibonite. Parce que si vous avez la capacité de dénoncer l'autre cap menace, vous avez joué un complot depuis bien avance. Pour qui ça, les gens ont placé SOS, nous ne pouvons jamais donner jusqu'à ce qu'ils retournent. Marcus, dernier mot pour nous finir, dis ça. Bon, et dernier mot, c'est... N'est-ce pas que vous faites bien d'abord? Et... Parce que ce n'est pas normal, on est nan micro. Et tel ses amis, tel ses Et chacun tel sa il y a un secteur différent. Bon...

Gardez-leur tout, faut que c'est la loi pour appliquer, le tout, faut que c'est parole pour parler, faut que c'est dénoncer, dénoncer pour que nous n'ayons Merci à tout le monde qui t'a des de matin hein, et qui te vu en bas live là pour information, commenter à canalise que nous faisons là. Nous souhaitons qu'il y ait encore patience avec nous et tolérant par rapport avec ça a pu comme commenter à canalise parce que nous ne sommes pas de manière désintéressée. Ces pays y a besoin d'avancer parce que là, encore, c'est un pays qui a besoin de vivre. Nous un pays qui a même l'économie de chemin que ça a pris aujourd'hui à là. Parce que la pente pour Jasper t'as tu as aimé entrer dans le pays, il vient au moins, mm -hmm. détendu, vous au moins, et retournez bien avec ça, il te quitte. L'invitation, mm -hmm. tu te quitté la caille. Donc, rendez-vous demain avec même détermination, Foucault. Intéressant. Avant même, eh, nous nous capons live la Marcus, il y a des machines blindées de machine l'ambassade américaine, et une qui te touche pas balle, eh, oui. Bon, on s'enlève, on s'enlève, monsieur, on s'enlève, monsieur, on s'enlève, <laughs> et puis en passant, il ouais, ouais, ouais. y, y a vraiment des problèmes de connexion en digital. En pile. Mm -hmm. Et moi, j'ai établi une information, le responsable digicelle lui a fait connaître qu'il y a un fibre qui qui coupé, mm -hmm. qui empêche empêché la il y a connexion a dégagé la Jean-Jacques pour qu'il rétablisse la connexion. Bon, nous souhaitons ça fait fasse vite. Dernièrement, on ne fait n'importe 8 jours, c'est Internet. Exactement. Désolé, zami fami ki te bezo plis detay sou kesyon ak aya paske nou fè tout san kapab. Li difisil pou nou rentre an komunikasyon ansam avek koresponde. Dok, ambassade Ameriken konfirme informasyon ak e yer e bandi tire e gen yon maschine ki pesè. Sète de maschine ki blendè. Yon fè konè, e tout bagay normal, yon pa gen okèn personel ki vitim, yon ap kontinye fè pridans, an tou ka. ki vivra vera, yo ap finanse la polis debi 27 an la polis pa jemge kapasite, la polis touja plen pou materyal kenya sou sol la, la polis di kenya pa kafanyen, kenya bay bouden nan operasyon ap prale moun dalder, bon, sope imakus ki vivra vera, ki moun rakakara mersi tout moun de vou kase et ale konsa pou yon lot edisyon spesyal, bon la jounen m ramase paket mwen koz, abitan pa mize la vil m prale Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.